Fò m di w sa byen. Ou wè fanm Jeremi, depi w mete yo nan kay ou, ou mele. Yo kaka anpil, yo rale fanmi yo anpil, epi sa w di a tou, manje yo gaspiye anpil. Vyezo, sa fè m pi mal la, Vyezo. Ni lè m pral benyen, ni lè m pral nan twalèt, se ling m oblije pran wi. Ling ou pran? Wi. Tèlman gen moun. Oh! Moun sou moun. Monchè konsèy m ka ba w, kite fanm sa. Si w pa kite fanm sa, w ap fou wi nan Pòtoprens. Monchè, Vyezo, ba yo, ba yo dwòl Vyezo, ba yo dwòl Vyezo. Pa ka pa rantre moun la. Fanm Jeremi, yon sèl bagay m ka di. Depi w wè se fanm Jeremi w avè. Jesus is Lord! Ou nan gèt mesye. Antouka m te avè w, m pa avè w ankò. Bon mwen menm pè Vyezo, m ta gen foli fanm. E fanm Jeremi a fanm Okay m ta al pran. What? From Okay? You know you can be prosecuted for that. Yo mennen nèg la nan kay la, yo di e kouzen. Si l pa kouzen yo, se frè. Sèlman yo kouzen. Sa yo m pa bezwen yo menm. Fanm Okay la menm, yo pa konn yo. M pa fout bezwen moun sa yo. Mwen, mwen konn defo yo. Fanm gen yo pa bon ditou, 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 ditou. Mwen menm. Hey. Enben se yon madichon yo lage nan men m. M ta pran fanm Jeremi ak fanm Okay met nan kay.